Si w pa reflechi avan w aji, w ap tonbe nan gwo pwoblèm. Et je peux vous garantir, lè sa a ou p ap ka repare dega yo. Paske dega sa yo ireparab. Kòman w ka evite fè sa? Nan videyo sa a m pral eksplike w. Avan menm kite m di w, si jan de kontni sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ap jwenn yo. Zanmi m, yon istwa ki rive m. Mwen gen yon 10 goud ki chire zanmi m. Mwen al achte yon krezi klou, lè m rive yo di m 25 goud. M achte krezi klou a m vin kole 10 goud la. Men tout pandan m fin achte krezi klou a, m pa panse a anyen ditou. M sèlman achte l, m vini m kole 10 goud la. Se le moman ou mwen fin kole 10 goud lan, m ap rann mwen kont ke m pa t sipoze achte yon krezi klou pou 25 goud pou m al kole yon 10 goud paske 25 goud la gen plis enpòtans ke 10 goud la. Men ou konn sa k pase? M gentan pa ka repare dega sa ankò. Ou konn poukisa? Paske mwen gentan depanse 25 goud la. Il est vrai ke m still gen 10 goud la nan men m, men 10 goud la gen mwens valè ke 25 goud la m al gate pou li a. Sa m vle aprann ou nan istwa sa a, pa kite move lavi, pwoblèm, difikilte fè w al fè sa w pa t dwe fè pou w pèdi respè w. Paske w wè respè w, se youn nan pi gwo kado ke w gen kòm byen. E depi w pèdi l, pa gen anyen k ap ka fè w rekipere l ankò, paske li irekiperab. E sa raple m istwa de yon mesye ki te kite move lavi fè l al vòlè yon kabrit. Zanmi m, mesye a te gen 6 pitit. Gen 5 ladan yo, 3 al Chili, 2 al Brezil. Ebyen, yo vin pran wout la, yo antre Ozetazini, yo 5. Gen youn ki rete Ayiti jiskaprezan l Ayiti. Nan 5 ki antre Ozetazini an, gen youn k al Kanada, 4 te rete Ozetazini. Timoun yo travay lòt bò a, 5 timoun ap travay, yo voye kòb pou paran yo. Moun yo kounye a yo tèlman gen bèt, se moun y ap bay gade bèt. Men sa pa anpeche moun nan zòn nan toujou di, a, e fanmi vòlè, y al vòlè lòt bò a. Alòske e pa vòlè timoun yo al vòlè vre, travay y ap travay. Men moun yo pa janm padone moun yo akoz de sa ki te pase a. Sa aprann mwen ke respè w depi w pèdi l, pa gen anyen k ap ka fè w rekipere l. Lòt sa k rete Ayiti a, l gen biznis li, misye gen machin, l ap bagay. Depi l pase, moun toujou di, a, e fanmi vòlè, moun sa yo te konn vòlè bèt lontan. W a tande moun te konn vòlè bèt konsa. Tandike avèk yon sèl kabrit yo te kenbe mesye a wi. Men moun yo di yo te tèlman konn vòlè, vòlè bèt, e kòmsi se yon moun ki te vòlè nenpòt 50, 100 bèt. Ou konprann? Alòske, se yon sèl fwa sa te pase, sa aprann mwen ke nan lavi an, respè w depi w pèdi l yon sèl fwa, ou p ap janm ka rekipere l ankò. Ou pa bezwen fè ni 2 ni 3 erè devan lèzòm. Depi w pèdi respè w yon sèl fwa, ou p ap ka rekipere l ankò zanmi. Mwen te pèdi 25 goud la pou 10 goud lan paske m pa t pran tan pou m reflechi ke 25 goud la gen plis valè ke 10 goud la. Mesye an te pèdi respè l pou kabrit la paske l pa t pran tan pou l reflechi respè l gen plis valè ke kabrit la. Ou menm apati de jodi sa, istwa sa w aprann nan, kisa w ap fè? W ap kontinye aji san reflechi oubyen w ap reflechi avan w aji nan chak aksyon ke w pral poze?